Bonjou, bonswa tout zanmi 4 sou tab la jenès, tout zanmi Kiyès ou ye TV show. Ebyen nou konnen depi l fè lè sa deja, jodi a se samdi, se 8 è li ye la boul. Nou pati pou yon nouvèl emisyon, pou yon nouvèl TV show la. Jodi a la nou pral fè yon bagay move, move, move. N ap salye deja tout zanmi e tout sipè branche ki la ansanm avèk nou, toujou ap sipòte nou. Jodi a la nou nan twazyèm sòti show an la, donk se yon plezi ankò yon fwa pou mwen Junior Celamine kapab vini la prezante w bèl show sa, bèl emisyon sa ke ou renmen anpil la. N ap di w konn prensip la deja, ede nou fè travay la rive pi lwen, se pataje show sa kote ke ebyen nou ap eseye vann tout pèsonalite e nou gen nan lakou Chili e nou gen nan kominote ayisyèn nou an byen antandi. Alò, jan m di l deja, jodi a nou pral gon envite la, se yon envite espesyal, gon pakèt bagay ki pral pale. M konnen apre show sa pral gon pakèt bri nan lari a. Antouka, e nou pare pou sa, nou pare pou sa mezanmi. M garanti nou show sa pral tèlman enteresan, se si ke ou menm ki la a, ou pral vrèman, vrèman satisfè. Men byen avan, byen avan ke nou antre nan show nou an la a, donk, an nou remèsye tout sponsor ofisyèl nou yo la a, pa egzanp, JC Collection, Doctora Dreadlocks, depi ou bezwen fè bon dread, ou bezwen, ou deja konnen ki bò l ye, kiyès li ye, se Doctora Dreadlocks, kote ke li fèk ouvè yon akademi pou l aprann moun penyen. Donk, ou menm nan moman karantèn nan la, pa gen w ap fè, al nan Doctora Dreadlocks, enskri nan akademi sa, donk konsa w ap kapab sòti avèk yon diplòm, w ap aprann penyen, w ap aprann fè tout bagay. Epi pa bliye JC Collection, depi w wè m move konsa, jodi a la se yon kesyon de tout de blanc. Se yon kesyon de pijon k ap regle jodi an la, donk se gras a JC Collection ki toujou ap voye nou move, move konsa. Donk nou salye ankò yon fwa tout zanmi nèt. Nou pral derape avèk show a, men byen avan, an nou pran premyè poz nou, n ap tounen tout swit, ret branche. E vwala, nou retounen, nou retounen la, donk nou pral derape la, nou pral antre danble nan show sa, n ap remèsye deja e tout sipè branche yo la, tout moun ki deja ap kòmante, k ap pataje show sa la. Jan nou di l lan la, nou gen yon envite la ansanm avèk nou menm, kote ke nou pral aprann konn kiyès li ye, gen anpil pawòl anpil k ap fèt nan lari a sou li menm. E ban m tou ban nou poul lan, se yon mannken, nou gen yon modèl nan kay la ansanm avèk nou la. E pa bliye nou te di w show sa, se show tout moun li ye. E pou twazyèm emisyon la, nou genyen yon mannken. Men kite mwen di w se pa nenpòt mannken. Jodi a la, nou fas a yon gason mannken. Nou konn tout konn sa sa vle di. Bon, pa gen pwoblèm nan sa, men nou konnen lòske yon nèg li lanse l nan domèn sa sitou, gen anpil pawòl anpil ki fèt sou li. Donk, nou pa pral devanse nou. An nou pran san nou, an nou pran tan nou kounye a la pou nou kapab prezante frè lan ki se Ray Talan. Ray Talan, bonswa, sa k ap fèt zanmi m? Byenveni nan emisyon pa w lan. E ou nan kay ou, pale avè nou non. Kòman bagay yo ye? Bon, tout bagay anfòm ou konnen gras a Dye, bagay ap mennen. Ti kal pa ti kal. Ray, gade, kite m di w e lakay ou ye, sa vle di ou mèt ouvè kò w, m pa kwè w timid paske deja ou se yon mannken, nou gentan di piblik lan sa. M pa timid paske mwen gen pwodiksyon m. E m son modèl, yon modèl pa ka timid freo. Vwala. Fò jere sa. Yon modèl toujou ap poze, toujou ap, hein. Jodi a la choz a pral enteresan, hein. Bon, ou konnen, ou envite m la, se yon bagay ou pot pou mwen. M ap tann li ak de bwa louvri freo. Bon, Ray, nou pot anpil bagay pou ou, nou pot anpil kesyon, gen zanmi yo la tou k ap poze anpil kesyon anba live lan. Donk, men, byen avan n antre nan tout detay sa yo, e Ray, ankò yon fwa, E fon ti pale nou de ou menm, nou konnen sa se prensip show a. Donk si w nan Kiyès ou ye TV show, fòk piblik lan ki ap gade w la, fòk li kapab konnen ki moun nou prezante la. Dabò yon prezantasyon a nivo pèsonèl, e ki bò w sòti, e bon non w, e eksetera. Fon ti pale nou de ou menm Ray. Bon, m ap salye tout moun k ap gade m nan, tout fan mwen yo. E Ray nèg talan, depi w tande talan, talan la. Bon, non pa m, non familyal mwen, se Jean François Richardot, e non datis mwen se Ray Nèg Talan. Mwen gen 22 zan, m ap viv nan lakou Chili, La Florida. 22 zan, e l ap viv nan lakou Chili, e Jean François, se sa? Richardo. Jean François Richardo. E, konbyen moun ki konn non sa, Ray? Pale nou non, paske. Non, non sa, li pa popilè. Se Ray Nèg Talan popilè. Non, non atis. Tout kote n pase, se yon kesyon de Ray Nèg Talan. E Ray, ou konbyen tan ou gen Chili menm? Pale nou. Bon, 3 zan. 3 zan. E se sa, e 3 zan Chili, men nou gen pou n antre nan Chili an, paske m kwè se nan Chili a nou gen prèske tout dosye yo la a, tout pawòl anpil k ap fèt nan lari an. Men byen avan nou travèse nan Chili, nou ta renmen konnen egzakteman ki bò w sòti Ayiti, fanmi w, e nan ki fanmi ou sòti, epi aktivite w te konn regle Ayiti, ou te lekòl, fon ti pale nou de pase Ray Nèg Talan an Ayiti. Bon, Ray Nèg Talan, m se nèg nan sid, depatman Nip. Lè w rive nan depatman w ap jwenn Miragwàn, se la m fèt, se la m leve, la m fè tout afè m. Nèg Miragwàn. Nèg natif natal. Ok. Nèg andeyò a. Ti nèg andeyò a. Pa gen pwoblèm. Ou sòti nan yon fanmi, ou gen frè, ou gen sè? Bon, m ap viv nan lakou Chili avèk 2 sè, yon frè. Antou nou 4 la nan lakou Chili. Ok. Men nou, m plen sè, m plen frè. Paske mwen se, m se pitit deyò. Lè m di w pitit deyò, m pa pitit mesye marye. Dakò. E, vwala. E, men, ou te lekòl Ayiti, se sa? E etid ou, ki bò w fè etid ou? Ou fini etid ou? M pa fini, m pa tèmine. Men m te lekòl Notre Dame du Perpétuel Secours. Ok. Sa se Pòtoprens alò? Non. Miragwàn. Miragwàn, ok. Se Kay Frè. Anpil nèg Miragwàn k ap gade m nan, depi m di Kay Frè, yo gentan konnen se anndan Miragwàn nan, Notre Dame du Perpétuel Secours. Ok. Bon, e se sa, nou ansanm avèk Ray, jan nou di an la, nou pral eseye rekonèt frè lan e nan yon lòt aspè, paske gen anpil moun ki wè l nan lakou Chili, e bon, li son mannken, e kite m di w son aktè tou, se sa. E, men panchan sa ke ou vin genyen jiskaske ou vin ap pwofesyonalize tèt ou nan domèn sa, e èske se depi Ayiti ou ki, èske depi Ayiti ou te nan domèn nan oubyen sa k pase menm? Fon ti pale nou. Bon, lè w gon don, ou te mèt te piti, ou poko leve ladan l, men kou w grandi, l ap devlope. E Ayiti m pa t gen tan sa tou. M pa t gen posiblite sa, se paran m, se liv mwen m te konnen. M pa konn jwe foutbòl, m pa konn jwe mab, m pa konn fè anyen. Sèl laptop mwen devan m epi liv mwen devan m. Ok, donk. Sa vle di m pa yon moun ki konn jwe foutbòl, ni jwe mab. Bagay sa yo pa pou mwen. Paran w te trè strik, yo pa t kite w gen ti zanmi sòti deyò. Non, m gen zanmi, men kòmsi jwe mab, jwe foutbòl, yon pakèt lòt aktivite, m te bekàn nan anpil moun nan Chili. Se bekàn yo kote y al travay. M pa konn sa k rele moute bekàn. Jiska prezan la? Jiska prezan m pa konn sa k rele moute bekàn. Donk ou, kòman w te konsidere anfans ou? Donk ou te gen yon anfans ki te vrèman. Vrèman. M te vrèman nil. Paske m tèlman manman m pa t vle m moute bekàn. Se pou yon rezon wi. Paske papa m pral mouri lendi maten, epi madi li pote yon bekàn pou mwen. Non, eskize, dimanch li pote bekàn nan, lendi l mouri. Jiska prezan, bekàn nan la, e papa m mouri lontan. Depi lè m t ap fè premye ane. Jiska prezan bekàn sa la? Bekàn nan la, men m pa janm moute bekàn. Men gon rezon pou sa alò. Bekàn nan, papa m ban mwen nan, m pa osi gen anvi moute bekàn. Manman m tèlman pa vle moute bekàn tou, li voye m nan oto ekòl. M konn kondwi. Men bekàn pa pou mwen, moto pa pou mwen. Ok. A ki laj, bon, kanmenm se dur, se le passé, men kanmenm nou konnen sa afekte w. A ki laj ou te gen lòske w te pèdi papa w? Bon, 7 an. Trè jèn, hein? Wi, m te gen 7 an, epi mwen m pèdi l. Bon, se pi gwo, pi gwo pwoblèm m gen nan vi m. Pi gwo sikatris tou ki boulvèse lavi m pou toujou. Jiskaske m mouri. Paske papa m son, son poto ke m pèdi ki te ka ban m pousad plis. Men depi w wè l tonbe, m gon pati nan kò m soufrans, m gon pati nan kò m lajwa. Lè pati soufrans lan m konnen l, lè pati lajwa m konnen l. Pati lajwa se kot manman, pati soufrans lan kot papa. Se kot papa w. E bon, e se dur kanmenm e de trè jèn aj ou pèdi papa w. Men aprè ou te gen pou kontinye fè vi w e manmi w se li ki te pran responsablite yo. Bon, manman m se yon fanm ki, yon fanm ki vanyan, yon fanm tou, se pa nenpòt fanm. Yon paran ki leve 7 pitit san papa. Waw, bravo, bravo. Nou salye tout bèl manman yo, tout manman vanyan yo, e gen anpil manman k ap viv sèl, k ap leve timoun sèl. Mwen se dènye pitit. Paran, manman m leve 7 pitit san papa. Li voye yo lekòl, li ba yo manje, ba yo bwè, mete rad sou yo. Sa se yon fanm ki konn brase. Lè m di brase, se pa nan sans kòmsi vi, vi, kòmsi chache lavi, chache lavi. Yeah. Li pa yon moun ki nan zizi, sesi, sela. Li se yon moun, depi w wè l met kò l deyò la, li nan depo l la, l ap vann, l ap okipe tout pitit li yo. E si yon pitit ta gate, se pa manman l ki gate l. Li te ne pou l gate. Vwala. Paske li fè tout mwayen posib pou l leve nou. E m fyè tou de manman m anpil. Jiskaske m mouri m fyè de li. Ok, e se byen. E ankò yn fwa nou konnen l deja, ou nan Kiyès ou ye TV show, ou lakay ou. E nou gen yon gwo moun avè nou la nan kominote ayisyèn nan. E jan ke nou toujou di l, platfòm sa a, se yon posiblite pou n kapab vann tout kalite moun nou genyen nan sans pozitif, byen antandi, nan kominote an. Petèt gen de moun si se pa yon malè ki pase nan vi yo, ebyen yo pap janm parèt devan yon mikwo, yo pap janm parèt nan yon televizyon pou moun ta gen aksè konnen yo. E men nan ka pa nou an, nou menm nou te jije nesesè e pou nou kreye yon bagay kote ke nou kapab bay tout kalite moun posiblite. Moun ki ap fè yon bèl kontribisyon nan kominote an, atis, e pwofesyonèl, e senp sitwayen tou poukisa e nou pa ka prezante yo, epi moun antreprenè yo, biznisman ke petèt nou gen nan kominote a. Donk se sa k fè n ap ankouraje tout moun pa neglije depi w wè w anvi pase nan show sa, depi w gen yon bagay pozitif ou vle pote, donk se kontakte staff Kiyès ou ye TV show, 4 sou tab la jenès, epi n ap vanse san pwoblèm. Nou raple nou se Ray Nèg Talan, se bon li gon non men m gentan bliye non an paske E non sa a, e petèt si gen yon 5, 6 moun ki konnen nan Chili, pa gen lòt. Men tout Chili konnen mesye sa n ap gade la a kòm mannken an, kòm nèg talan an, men nou pral vini nan dosye yo. Nou te nan Ayiti, nou pa pral rete twòp Ayiti paske ou jèn, e ou gen 22 zan, se sa? 22 zan. E ou gen 3 zan Chili, donk ou sòti Ayiti anviwon 18, 19 an. Wi. E pi, bon, pa gen gran karyè pase sa ou fè Ayiti, non? Non. Paske m pa t devlope nan talan lè m te Ayiti. Paske m pa t, m pa konsi, sa m santi nan mwen nan moman an, si m te Ayiti m potko janm santi l. Paske Ayiti ak yon, avèk peyi etranje, yo pa menm bagay. Gen de bagay ou ka devlope nan yon peyi etranje, ou pa ka devlope an Ayiti. Vwala, se nòmal. Bon, nou tout, nou se Ayisyen e nou konprann sa e nou viv sa anpil fwa. E bon, men ki motif, ki rezon menm ki te pouse w ki te di w, bon, ban m kite Ayiti, ban m vin Chili prensipalman? Poukisa se Chili ou te chwazi pou w te kapab vini? Bon, bon, ba la byen. Se, mwen m te rete just, paske avan m te vin Chili, se mwen ki fè tout sè m yo, 2 sè m gen isi yo avèk yon frè m, e mwen ki mennen yo èpòt, paspò se mwen ki fè yo, kòmsi lè m di fè m, e pa lajan m non, mwen ki mennen y al fè yo, e mwen ki mennen yo nan èpòt tou. Mwen di, m te mennen, m di, si m ap mennen yon moun antre nan èpòt, mwen menm fò m pase. M pa ka mennen moun, epi pou mwen menm pou m pa ka pase kote a. M pa ka bay moun soulye pou m pa gen soulye nan pye m freo. M deside sa nan lendi, m gen yon gran sè m Lafrans, m di bon, m deside kite Ayiti. Li di men lekòl la, m di lekòl Ayiti, ou ka tèmine ou mouri. E sitou nan Miragwàn nan, se 2 etaj li, youn anba, youn anlè. Ou pa bezwen fè pou yo touye w. M di non, si pou m tèmine, m ap tèmine nan lòt peyi. Men Ayiti, trè difisil. Paske m te rive nan pwen pou m te tèmine. M di non, m vle al Chili. Men se pa yon moun ki di m fòk m al Chili, se pa yon zak m te fè m di fòk yo voye m Chili. M te deside pou m vin Chili. E sè m nan te di poukisa m pa t tann, paske li te mete m sou rezidans, li di poukisa m pa t tann, m di si gen yon rezidans k ap fèt, l ap fèt Chili, men e pa Ayiti. Ou pa sou ret Ayiti a ditou. Pa sou ret Ayiti, paske Ayiti a, se jou fè yo konte. Men plis nan moman la tou. Depi w leve, ou dòmi ou leve, se di Bondye mèsi. Paske se jou fè a ou konte freo. E m te deside kite l. Nan lendi m di l, mèkredi achte tikè pou mwen, samdi m moute Pòtoprens, lendi m vwayaje. Ok, bon, m panse ke vwayaj sa a, li pa t twò konplike pou w pase la, paske w te gentan gen sè w, Se pa yon vwayaj ke m pran yon mwa Ke pran 3 semèn, m pran 2 semèn pou m fè l. M di sè m nan sa nan lendi, epi sè m nan voye kòb la mèkredi, samdi achte tikè a pou mwen, lendi, paske pandan m chita lakay la epi m gon sè m ki di konsa, gon tikè ki cho la, rapid rapid, y ap fè l pou mwen. Epi yo fè l pou mwen nan, m t ap vwayaje 6, m vwayaje 7 fevriye. Ok. M vwayaje 7 fevriye paske te gen bagay afè Law. M pa vin nan Law non, men te gen pil pwoblèm sa yo. Just, m vin pase Law, se pa kòmsi pwoblèm lè m di m pa vin nan Law non. Non, m pa vin ladan. W ap fè moun ki vin nan Law yo gen pwoblèm avè w wi papa. Non, m pa vin nan Law. Men, te gen pwoblèm, pakèt pwoblèm, vwayaj ki ta fèt avan, pa janm fèt, se yo k ap vin fè kòmsi yo sote. Just m vin Chili. Lè m vin Chili, m pa regrèt m vin Chili. Tout moun ki di, oh Chili, se, gen anpil moun depi yo di, oh m t ap byen pase Chili. Si w t ap byen pase Chili, e Ayiti. Ayiti alò. Si w t ap byen pase Ayiti, ou di oh non Chili, non. Mwen vin Chili, m vin konn gou lavi. M konn sa k rele lavi. Paske se pou kite peyi pa w pou w nan yon peyi ki etranje, pou w vin konn sa k rele lavi. E kote m ye a la freo, si m di w m pa konn sa k rele lavi antanke 22 zan se pou m di. E menm a 18 an m ap konnen l. Paske gen de etap m pase Chili, se sa k fè m kalkile, si m ta gen yon bagay Ayiti, yon moun ta lage yon mato sou li, fò m ta ale tribinal. Si m ta gen yon pyès kay Ayiti, yon moun pase yon chabon dife sou li, ta kase l ladan l, mwen rele lajistis. Paske se suè fwon w alò. Paske m vin wè reyalite. Sakrifis ou fè pou. Sakrifis pou fè. Imajine ou peye kay chak mwa isi, epi ou gen yon kay, epi pou jwenn yon moun, ou gen yon kay Ayiti, pou jwenn yon moun k ap frape mato pou l kraze yon bò ladan l. Sa e manje m ap manje moun sa tou wi. Non, se di kanmenm nou konprann sa, men nou pa vle twò devanse nou, nou poko ap vin kouri twòp nan Chili an, e byen ke nou pral fon, nou pral travèse, e men kite m poze w kesyon sa a, e deja, san ke poko menm pale nou de sa w ap viv, sa w pase Chili, e ki konparezon w fè ant Ayiti, vi ke w te gen Ayiti a vi ke w ap mennen isit kounye a Chili an? Bon, vi Ayiti a se yon vi ki, m pa t nan mizè Ayiti, paske pandan mwen te lekòl, m t ap fè lekòl. M t al ansenye granmoun. Men nan apremidi, m lekòl nan maten, epi pandan m sot lekòl, m pran 30 minit ou inèdtan, epi m pase manje. Men se pa kòmsi pandan m te nan, se lè m rive nan twazyèm, pandan m nan twazyèm, m kite nevyèm, epi m kòmanse nan sa a. E menm lè m pa t ap travay tou, manman m okipe m byen. E papa m kite tou pou l okipe m. Donk kounye a, konparativman a vi ke w ap mennen Chili an, ki balans ke w ka fè? E vi Chili a, se yon vi egzanp li ye. Li pa yon vi pou m di m viv alèz ladan l. Se yon vi de egzanp. Lè w jèn, fò w pase. Si w pa pase pa Chili, ou poko janm konn reyalite vi a. Paske se Chili ki pou montre w yon vrè vi. Se pa sèl Chili, se Sendomeng, tout peyi. Se li pou montre w vrè vi a. Lè w rive Ayiti. Yon peyi etranje ki yon peyi ki hors de peyi. Si pa egzanp la yo ta depòte m, yo voye m Ayiti, moun te ye premye fwa Ayiti a, m ap vin diferan. Paske w Paske m jwenn sa m ap aprann, ou pase yon etap de aprantisaj alò. Yes. Sa di la mwen oblije kapte m nan tout sa k ap pase. E si gon bagay ki rive w Chili, tout jèn yo, si gon bagay pa di se mizè, se yon eprèv li ye. Bondye ka fè w leve vè sa a la. Paske l konnen pi devan pral ba w vè a. Si w kraze vè sa a, vè l pral ba w pi devan, ou ka kraze l tou. Se pwoteje vè a. Tout sa k pase m isi, se yon egzanp yo ye. Paske se sa k pral fè m viv vi m demen. Se pa, e pa kòmsi e pa mizè m pase, men se yon egzanp. Tout se eprèv yo ye. Bondye, avan w rive, Bondye pase w pa eprèv avan. Vwala. E se byen, se byen. E men di nou non, Ray, e ki pi bèl souvni ou gen de Ayiti e ki pi, m te ka di ki pi move souvni tou ou gen an menm tan de Ayiti? Bon, ensekirite k ap kraze e depatman pa m nan, depatman, tout depatman tou dayè. Paske gen moun nan, moun nan pa bezwen konnen kiyès ou ye, jis depi li, men pi move pwoblèm m gen avèk Ayisyen, pandan w pale de sa, se wè yon moun, ba l non. Ayiti se sa k t ap kraze m. E menm lè m pa t nan modèl, men stil wè yon moun bay non, sa se bagay ki mantalite ba. Ok, ou konsidere sa se yon bagay ke tout Ayisyen ta dwe kòmanse aprann chanje? Ayisyen fò yo chanje. Mantalite nou ba anpil. Pase yon timoun 6 an, 7 an ka vizaje wè timoun, men granmoun, ou ka gen 40 an, 50 an epi ou pa timoun. Paske koz mantalite w. Yo pa jere sa menm, Ayisyen menm. Yo pa jere sa menm nan mantalite a. E blan p ap fè l pou ou. Ok. Donk sa a se youn nan bagay ou te gen plis pwoblèm avè l Ayiti. E nan ki, nan etap ke ou te gentan veki an Ayiti, ki pi bèl imaj ki ret nan lespri w de Ayiti cheri ke nou tout nou renmen anpil lan? Yes. Edikasyon m, lekòl mwen, ki pa gen avèk manman m, pa gen okenn imaj ki Ayiti ki ta bagay. Edikasyon m, m t al aprann, m ap kreye aktivite pou pi devan, se pi bèl bagay. Apa sa, se manman m, se fanmi m, epi lekòl mwen. Paske Ayiti, li pa ban m gou. M te Ayiti, li pa t ban m gou. M fèt nan peyi a, m sipòte peyi a. Men paske depi dwèt ou pouri, ou pa ka koupe l, se dwèt pa w li ye. Men m sipòte l. Men gen yon pakèt bagay ladan l, yo merite korije. Yo merite korije. Sitou pou Ayisyen pa yo menm. Menm nan Chili tou. Sa m pa renmen nan yo a, lè yo Ayiti yo menm jan, lè yo Chili yo menm jan. Yo konpòte yo menm jan. Pa gon diferan pou ta di, entèl te isi, te Ayiti, li te konsa, epi li vin isi. Non. Alò, Ray, nou pap twò, jan nou di an, nou konnen nou fè bagay la avèk yon prensip. E deja, e moun yo la, yo gentan gon ide de kiyès ou ye, e nan nivo fanmi ou, ki bò w sòti, eksetera. Yo konnen Ray an Ayiti, sa l te viv, sa l te konn ap fè. Donk, se sa ke nou menm n ap chache vann nan. Men kounye a la, nou pral pase nan etap Chili an. Paske se etap sa a, nou kapab di kote ke Ray, li vin pran manb, epi li vin fè moun ap konnen l. E se etap sa tou ke Ray gen anpil pawòl ki di sou li, e gen anpil bèl istwa tou ke li menm li veki. Donk, byen avan nou kontinye alò, e pou nou antre nan faz Chili an avèk Ray, e ban nou pran yon ti poz e rapidman, epi pou nou kapab retounen Ray nan lakou Chili. Ok, nou retounen la, nou retounen e kote ke nou gen yon gwo bout tonton gason nan kay la ansanm avèk nou nan Kiyès ou ye TV Show, pi bèl emisyon, pi bèl TV show. Alò, se pa mwen ki di l, se lari a ki di l e se yon reyalite li ye tou. Nou kapab wè sa, yon travay ki pran dèzane depi ke nou ap panse sou li jiskaske jounen jodi a nou ateri e sa fè nou plezi ke nou kapab pote kontribisyon pa nou ansanm avèk kominote an epi n ap vanse. Donk, jan nou di l deja, nou gen Ray, Ray nèg talan an, e nou sot konnen Ray, nou te kapab di, e nan pase li, nan sa ke li viv an Ayiti, tou sa. Men kounya la, nou pral travèse nan youn nan pati ki pi enteresan pou nou, paske se la, nou menm nou vin konn Ray nan lakou Chili. E Ray ki se yon jèn aktè, ki se yon jèn modèl, mannken, nou kapab di nan langaj kouran. E Ray, fon ti pale nou kounya la de ou menm nan lakou Chili. Dabò, e nou poko pral antre nan aspè pwofesyonèl la antanke Ray, men e lòske ou rive Chili kounya la, ou gentan jwenn sè w, ou gentan jwenn frè w, e kijan e premye, e m te kapab di, e vizyon w de Chili lè w fèk rive, e kòman w te pèsevwa Chili sa a lè w rive ladann nan? Bon, lè m te fèk vin Chili, e li te an, m te gen yon pakèt difikilte sou wout mwen. M te gen yon pakèt bagay ki t ap boulvèse m. Se pa sèl mwen non, pa gen yon moun ki kite yon peyi, e ki kite Ayiti pou antre nan peyi pou jwenn li dous pou ou. W ap jwenn li men trè difisil. Depi ou kite, ou kite peyi a, ou kite Ayiti, ou antre nan lòt peyi, kòmansman an p ap dous. Sa m te konnen, depi Ayiti m te konnen, m te pran tout sekous pou kò m. M pa t gen yon moun ki te kanpe avè m. Men m te kwè nan tèt mwen. Epi kwè nan Bondye. Paske gen de pwoblèm rive nan lavi m, se bagay menm si m ta wè l nan dòmi, se pantan priye. Vwala. Donk, men èske antanke ou menm ki te deja gen frè w, ki te gen sè w jodi an ki te Chili, kòman resepsyon an te ye lòske vini? Èske yo te la pou yon gid pou ou menm? Kòman ou te degaje w nan premye jou yo jiskaske ou èske w ap travay kounya la? Men ban nou etap ke ou pase nan Chili pou kapab. E pou fanmi m, lè m nan difikilte, e pa lè m nan, lè yon moun nan difikilte, lè gon eprèv k ap vin pou kò l, lè yon mizè ap vin pou kò l, fanmi p ap ka sipòte l. Gen de pwoblèm ou gen devan w, pèsòn pa ka rive. Paske papye, m pa t jwenn papye. Men pwòp sè m, pwòp frè m pa t ka fè m jwenn papye. Se yon bagay ki pa t depann de yo menm alò. Pa depann de yo. Sa vle di, menm m gon gran sè m ki isi, men se manman m li ye. Se kite manman m Ayiti, antre Chili. Tèt fè mal mwen se li menm. Vant fè mal mwen se li menm. E si m ap viv apre Bondye, apre manman ki fè m nan, se li. Èske Ray kounya la, èske l pale espanyòl, èske l te deja pale espanyòl? E paske Ray, ou sot Ayiti, yon peyi ki pa t pale espanyòl, nou tout konn konsepsyon jèn, sitou jèn lè w lekòl Ayiti nan kesyon espanyòl lan, men kounya la ou vin fè fas a yon reyalite kote ke w antre nan yon peyi ki pale yon lòt lang e ki se espanyòl ke lang ke anpil nan nou pa t renmen. Kijan w te degaje w nan premye jou yo lòske w vini Chili? Bon, jiska prezan m pa pale espanyòl byen. Depi m pa renmen yon bagay, pèsòn pa ka fè m. Men lè m nan difikilte, petèt m leve, si m leve sa san espanyòl, vè sa ap kraze la. M pa pale espanyòl pou jiska prezan, men sa ban m yon egzanp, lè yon jèn Ayiti, menm lè se pa espanyòl ki gen isi a, li pa, li diferan ki sa w aprann Ayiti a. Alò, Ayiti, yo aprann nou bon, bon espanyòl lan, si m kapab di l, men isi l gen modism li, sètadi li gen kèk vokabilè yo chanje nan espanyòl lan. Sa vle di, m ap tou bay jèn yo konsèy sa, depi se yon lang, menm lè ou pa t gen paspò, ou pa t gen espwa vwayaje, yo di w aprann, pran sa o serye. Ou pa konn kote w ap tonbe pi devan. Ou pa konn si se pa nan Etazini, si yo te di w pale anglè, ou pa pale anglè. Ou pa konn si se pa nan Chili, e nan nenpòt peyi tou ki pale espanyòl, se sa k pral plis frape w. E se lang espanyòl la tou ki fè m pa t ka jwenn travay. Paske depi w pa pale espanyòl, ou pa ka jwenn travay. Men kounye a la ou di m jiskaprezan ou pa pale espanyòl, èske jiskaprezan tou ou pa jwenn travay tou? Eh non. Lè Bondye se sa pou ou, lang pa pale. Depi vè sa se pou ou li ye, ou te mèt te pa pale espanyòl 10 fwa, w ap jwenn yon fè. Depi Bondye di konsa se pou ou li ye, ou te mèt pa pale lang nan, se wè w ladan l. Paske e difikilte se pa pale lang nan, men lè pou m lè pou m mete lè m te pou m met jou travay, depi se jou m pou m mete l la, lang pa enterese moun k ap pran m nan. Paske se plas mwen, se plas Bondye kite pou mwen pou m fè l. Pèsòn pa ka deviye Bondye nan sa l ap fè. Kit blan, kit nwa. Depi l deside di w wout sa pou fè l, menm lè w pa t pale tout lang yo, e w wè w ladan l. Ou pa konnen l. Ok. Donk jan w ap pale m nan, m pa konnen jan w ap pale m nan. Èske Ray se yon nèg ki kwayan tou an menm tan? Paske m wè w ap pale avèk yon konviksyon la, yon fòs, yon enèji k ap degaje. Èske Ray gen yon bagay li kwè? Èske se nan Bondye? Èske l kwè nan jete ti dlo l tou? Fè piblik la konnen. Pale a piblik la. Pale, m pa konprann ou. Pale nou klè. Bon m di w, jete dlo a, tout moun ka fè l. Kwè nan Bondye a, tout moun ka fè l. Men Ray pèsonèlman? Ray pèsonèlman? M kwè nan Bondye, m kwè nan sa m pa wè. Jete dlo a. Gen kèk bagay m bezwen, depi m sone sa m pa wè, m ap jwenn li. Depi m sone Bondye tou, m ap jwenn li. Sa vle di, Ray, ou son nèg la, e bon, jan w ap pale la, tout moun ka eseye konprann, ou son nèg la ki kwè nan sa w pa wè yo, alò. E kwè nan sa m pa wè yo, se bagay ki vrèman reyalite nan vi m. Ou mache kay ti bòkò san pwoblèm, w al gade sa k ap pase. 12 an, 13 an, m konn pi fò bòkò nan zòn nan. Ou al fè sèvis, ou t ason oubyen? E ason yo di l. Apre Bondye nan syèl la, apre manman m tou, si m pa t konn leve pou tèt mwen, m pa t ap la. Paske gen de kote ou prale, paran w pa bezwen konnen. Men ou jèn, ou jèn Ray, 22 zan. Lè gen yon espri k ap travay pou ou, ou gran, ou pa jèn ankò. Lè gen yon moun nan ou k ap travay ak ou, ou te gen 6 an, yon espri antre nan ou, ou gen 30 an. Ou konn gen ti lwa ou, ti lwa ki moute nan tèt ou, Ray se nèg ki gen ti mouchwa, si m ta gad la m ap wè ti mouchwa dèyè pòch ou, tout bagay. Non, m pa mache a mouchwa. Se yon bagay anpil moun fè, paske depi w kwè nan sa k avè w, se pa mouchwa pou m pral ale pou m fè w kwè. Paske ou m ka rete la sèlman m site non sa k avè m nan, sèlman non an m site la, tout sa m bezwen m ap jwenn li. Tout difikilte ki ta devan m tou, tout ap rezoud. Men fò w kwè ladan. Se pa mwen ki chwazi pou m sèvi yo, men se yo ki chwazi. E yo k reklame w. Lè se ou ki chwazi yon bagay, w ap mete jenou atè, w ap priye toutan. Men lè se yo ki reklame w, depi w di a, yo tande w. Moun ki pa kwè nan lwa yo, m pa di nou kwè non, men gon sèl bagay m ap di nou, pa kritike yon moun ki sèvi. Paske li sèvi, ou pa konn, ou wè moun nan ou pa konnen li sèvi, ou pa konn ki espri li sèvi. W ap kritike, ou ka frape. Fò w gen bon Bondye wi pou kritike yon moun ki sèvi. Paske lang ou ka koz ou anba tè. E vwala, e waw, sa se yon lòt aspè ke nou pat imajine nou la, ke nou ta pral rankontre sou plato an la. E bon, se twazyèm envite nou nan show an, e se premye moun ki ap pale nou nan sans sa, alò, e sa vrèman fè nou plezi. E se sa ki Kiyès ou ye TV show lan, se konnen moun nan nan tout entegralite l, e yon jèn, e deja 22 zan ki gentan fè tout eksperyans sa yo, e ki pa pè tou, ki pa krent, ki pa wont tou pou li sensè, li di nou e ki bò l sòti, ki sa l fè, e li sèvi, eksetera. Donk, m panse se byen, e sa pale tou de onètete w, de ou menm antanke moun ou ye an. Donk, ou son nèg tou, e nan sa ke m deja konnen de ou menm, ki, bon, ou pa timid, paske ou nan yon sektè kote ke ou pa ka gen timidite ladan. Ban m di w, ban m di w bagay byen. Timidite a, genyen. Ou konn lè w fèk parèt yon kote, ou timid, ou wè moun, ou pa t konn moun nan, ou ti anfème. Men lè w yon kote ou la toutan, pa gen timid la. Ouvè kò w. E pou timid tou, pou retire timid nan ou, si konsi w ap jwe sou yon sèn, ou pa montre ou gen moun devan w. Se nan chanm ou ye, epi w ap chante. Ou pou kò w. Ou pou kò w. Yeah, donk, e kòmsi ta di w. Depi ou met nan tèt ou 10 moun k ap gade w la, ou pèdi batay. Donk, se yon eta despri li ye, kòm nan yon sans tou. Ou wè jan m ap pale la, m pa di kamera sou mwen. E ou plen moun k ap gade w la tou. M pa di kamera sou mwen non, men m still, m di w se kon pale m ap pale nan chanm mwen. Yeah. E sa kreye anpil timidite. Non, se byen, se byen. E bon, ok, e nou kontan Ray, e sa fè nou plezi jan nou di l lan, pou ke ou kapab e sensè ansanm avè nou nan plato a, se sa li ye. E si w ta ban m manti tou, m t ap gentan konnen tou. Hein? Si w ta ban m manti, m t ap gentan konnen. Gen de manti, gen de bagay m di w, ou ka, yon moun ka di w an aprè, se sa. Men vrèman verite a se nan bouch ou pou l soti. E ou prè pou bay tout verite. Pou m bay verite. Paske ban m di w, yon moun ki di ak yon moun ki, avèk mwen ki di, se yon bagay diferan. Yon moun ka di w Ray tèl, Ray si, se li ki di, men m pa di w. Ok. Ou konprann? Lè m pa di w, men nenpòt prèv ta vini, depi m pa di w, ou ka konn nan tèt pa w, men sa pa ban m pwoblèm paske m pa di w kiyès mwen ye. Ok. Si m pa di w, ou te mèt te di Ray si, Ray sa, sa se ou menm. Depi m poko denonse tèt mwen kiyès mwen ye, ou pa ka di m kiyès mwen ye. Ebyen Ray, nou espere ke ou pral di nou egzakteman kiyès ou ye, paske la a, bon, lè a rive la a pou nou ale nan youn nan pati nou kapab di ki plis enteresan, ki se Ray antanke yon modèl, yon mannken, yon aktè. E donk deja di nou, apati de ki moman ou menm pèsonèlman ou te santi ke sa a se liy pa w, se ladann ke ou vle lanse w? Modèl la? Wi, nan modèl la, nan mannken an. Bon, modèl, men kote m vin pwouve, m pa al lekòl tou pou m di w m se modèl. Paske gen anpil moun ki di w, se lekòl pou w pase pou modèl. Men lè w gen yon don, ou gen yon talan, ou pa bezwen pase lekòl. W ap pase lekòl la pou papye, men sa k nan ou a, li deja nan ou. Pa gen moun ki pral mete l pou ou. Al aprann yon bagay ak yon don pa menm bagay. Aprann ak don pa menm. Al aprann yon pastè avèk yon moun Bondye chwazi pou pastè. Men èske se ou menm ki de pwa ou menm ou santi ke ou gen yon don oubyen èske se yon bagay ki revele w tou ou gen yon don? M pa konnen pase. Don an nan mwen. Talan nan mwen. Bondye, si Bondye pa chwazi w pou pastè, w al aprann pastè, ou pa pastè. M pa konsidere moun sa pastè. Aprann w al aprann. Men lè Bondye revele w li di w, wè ou menm, se pou pastè. M voye w sou tè sa pou preche, geri moun. La se Bondye, sa se yon don ba w. Don pa m nan, men kòman m devlope l. Se nan Chili, pandan m, paske m renmen fè foto. Ok. Epi, gon lè m di kèt, m ta nan studio m ta fè kèk foto. M ap mande moun, e, ki bò gen studio? Yo di m studio, m di èske gen rad, e gen bagay pou lwe, paske m konn studio foto, toujou gen bagay sa yo. Èske gen rad a lwe, tenis pou vann, bagay sa yo. Yo di genyen. Epi bon lè m deside, m ale. M ale ak tout rad mwen. Premye foto m fè sa mayo sa. A yon do ak blan, se premye foto m fè ki vin pwouve m kiyès mwen ye. Sa w ap di a gen konbyen tan plizoumwen? Non, li pa gen 1 an. Ok. Donk ou poko genyen nan domèn sa alò? M poko genyen ke m devlope l, men li nan mwen. Li te deja nan ou menm, selon ou menm. Lè m lage foto sa, e lè e fotograf la lage l sou estati tou, gen moun ki zanmi m, ki zanmi e fotograf la. Yo kouri ekri m, yo di, wow, foto a cute, foto a rèd, foto a mòdòp, sa ban m plis efò. Se sa ki pral ba w plis kouraj e detèminasyon. Men, èske an menm tan tou, e ou gen yon modèl, èske ou gen yon moun ke w ap swiv, yon moun nan mond e modelage an, e mannkina alò, e yon moun. Non, m pa gen moun m ap swiv. M stil leve nan mwen, m fè stil mwen, m son stilistik. M ka parèt la, ou ap fè foto la, m di w men ki stil pou fè. Kit fi, kit gason. Ok. M konn parèt nan studio Mike la, epi m jwenn yon pakèt moun k ap fè foto, k ap chèche stil, m di men ki stil pou fè. Kit fi, kit gason. Men ou pa jije nesesè tou pou apa de don an, pou ta al pran kèk lòt ti bagay, swa nan yon enstiti, nan yon lekòl, pou kapab vin. Sèl sa m bezwen se papye sèlman. Aprann nyen. Sa k nan mwen an nan mwen. Sèlman papye. Si m pase lekòl, se pase m ap pase fò. M p ap rete aprann. Paske sa k nan mwen an tou nan mwen. Ou kwè nan tèt ou anpil wi. M kwè nan tèt mwen. Sa k nan mwen tou nan mwen, se papye m ap chèche. Depi m jwenn papye a sèlman. Paske, si w ap gad foto m yo, yon moun ki pa aprann. E gen de foto modèl ki genyen, lè ou pa ka konpare l a pa m nan. Vwala. Paske lè m ap fè foto, m pa rete chèche stil. M vire la, m fè stil la, m tou fè foto. Men, kounya la, bon, sa a se sa ki pral fè ke, ebyen, nou chache konnen w pi byen toujou. Paske mwen menm pèsonèlman, e vrèman vre, se atravè rezo sosyo yo, Facebook prensipalman, ke mwen vin dekouvri e Ray, m di waw, misye gen talan, misye poste. Men gen de foto ou fè tou, e ki lese, ki bay moun yo de ti panse, hein, e pale nou de aspè sa. Nou konnen on gason antre nan mond manken an, sa li gon pakèt kritik li pral atire vè li menm. Èske kritik sa yo rive sou ou tou? Bon, si pa egzanp ou konn bwè kafe, ou bwè kafe, oswa ou ta bwè yon nan tas sa a, ou manje diri toutan, èske si yon moun ta site non diri a li di w bagay mal, èske w ap, si w manje diri pa gonfle m, paske m tande l tout, m manje l toutan, se menm jan pou yo, m tande tout sa ka deranje m. Si m manje yon manje toutan, li pa ka deranje m. E si m tande yon bagay toutan, sa pa ka deranje m. Imajine w, maten m la, maten m leve m pran espageti. Èske espageti ka deranje m? Paske m konn pran l. Ebyen se menm jan tou m konn tande. Sa tande a pa ka deranje m. Ki pi gwo, ki pi bon, ki pi gwo kritik yo ba ou e akoz de Modèl. De stil ou? Bon, masisi. Gay, e masisi e tou menm bagay la. Yeah, masisi, gay, tout moun. Menm bagay la li ye. Gen anpil moun, depi yo di w se modèl, yo di se masisi ou ye. Pou ki rezon? Se yon foto, se yon gason fotograf. Gen de stil ou fè toutouni. Men pa fòseman tou, ou ka jwenn yon fi fotograf tou, men jeneralman, jeneralman e gason yo. Gason, pi fò se gason. Nou dakò. Pi fò se gason. Pa kritike yon moun ki nan modèl pou di se masisi li. E, w ap jwenn moun ki pa nan modèl, ki masisi ke moun ki nan modèl. Men, nou pa, nou tout konnen tou, nou pa nye reyalite an tou ke majorite, pa egzanp, e gason yo sitou, e yo pa fin twò, twò kòrèk tou, yo pa fin, hein. Modèl pa, pou pale di, konsi si w nan modèl pou gay. Si w ap fè yon, si w ap pran yon pwopozisyon pou yon rad, pou stil, si rad la sou ou fò w ba l stil. Ou ka mete yon rad sou ou kanpe dwat. Ou pa ka kanpe dwat. Fò w ba l stil pou rad la sou ou pou moun ka wè rad, wè rad la. Sa vle di, gen anpil moun ki di, depi ou nan modèl, se masisi ou ye. Manti. Gen anpil modèl ki pa masisi. Gen anpil modèl tou ki masisi. Men se pa modèl la ki fè yo masisi. Yo te deja masisi. Ahora, nan ka pa w lan pèsonèlman, E bon, gen bri k ap kouri nan lari an, nou tout nan lakou Chili, e sa prèske fè 1 an, e depi lè menm ou antre nan kesyon fè foto, nou wè de pòz ke w ap fè ki vrèman, bon, pòz yon modèl, ok, men ki egzajere kanmenm. E gen yon zanmi, gen yon zanmi ki ta fè konnen, e ou konn kiyès m ap pale an tou. M pa konn, depi ou pa di m non, m p ap ka konn kiyès. Non, m pa vle site non an la, m pa vle site non an, men E yo ta fè nou konnen ke, e, pa egzanp, e, se yon gason, se yon gason ki abiye w, ki ap spenn ou alò, nan bon langaj lan, ki peye kay pou ou, ki ba w manje, ki ba w kòb pou w achte rad met sou ou. Ou wè de kiyès m ap pale wi kanmenm. Bon. Yon moun ou toujou avè l, sitou lè w pral fè foto, ou toujou akonpanye w. Bon, gen anpil moun ki di se mennaj ou alò. Yo di se li ki peye kay pou mwen. Yo di se li ki peye kay, li ki abiye w, ki ba w kòb met nan pòch ou. Bon, m p ap di non, m p ap di wi. Se yon kesyon ki. Ah! Pale, pale klè, paske w nan Kiyès ou ye TV Show, pa kite m nan dout, pa kite piblik lan k ap gade w la nan dout, e lè w pa di non, w pa di wi, w lage nou nan kouri. Men, avan pou m ta di w konsi pou m ta di w non wi a, ban m poze w yon senp ti kesyon. Si ou jwenn yon jenn gason ki anba pon nan Chili, ki pa gen mwayen pou peye kay, epi ou menm w ap pase ou gen kòb pou ta pran yon chanm kay pou li, pou ta mete l nan po l antanke yon Ayisyen parèy ou, èske w ap kite l anba pon an toujou? E ou gen mwayen, ou pa mete l bò kote w non, ou gen mwayen pou peye kay pou li. Èske w ap kite l anba pon an osinon w ap peye kay la pou li? Wi ou non? Bon, bon, e. Non, reponn mwen wi ou non. Ou wè show sa. Reponn mwen wi ou non. Ou wè Kiyès ou ye TV Show, e gen yon moun k ap fè l. Non, m ap reponn ou, m ap reponn ou. Pa gen pwoblèm. Nan ka pa m nan, si s on sitiyasyon konsa k prezante, san panse, san pwoblèm, san okenn pwoblèm, m ap peye l. Men, talè, m ap vin sou ou. Men nan ka pa w lan, ou pa janm konn nan ki ka, ou pa t ap dòmi ni nan lari, ni anba pon. Tande, si m pa rakonte w, ou p ap konnen. Mantalite ayisyen an ki vin ba anpil. M pa ka wè w, ou wè m antre yon moun pou di men kiyès ye, men sa l ye pou mwen. E m pa defini ki moun li ye pou m di w, pou m pa prezante w, m di w men mennaj mwen, men yon frè m, men yon kouzen m. Ou wè l antre, epi w di m se li k peye kay mwen, se li bagay. Mantalite sa toujou ba freo. Men ok, nou kapab konprann sa, sa vle di moun yo pale san ke, men li difisil tou paske ou pa pral janm parèt mache devan chak moun pou l di moun sa k avè m nan se li k fè sesi, se li k fè sela. Men, men talè m ap vin sou ou. Eskize, ban m di w bagay. Èske pa egzanp la, si m wè w nan lari, epi gon moun ki di Junior vòlè. M tande w di Junior vòlè. M pa ka kouri di w vòlè tou. Pou ki rezon m pa ka kouri di w vòlè? Paske se tande m tande w di vòlè men m pa wè w ap vòlè. Mantalite ayisyen an ba nan sans sa. Yon moun ka di ray masisi, ou tande w di masisi, ou di masisi tou e m pa t koze avè w. E ou wè Ayiti, manke ensekirite, manke disiplin. Nan peyi Chili, nan peyi Etazini, kote w ka kanpe anfas yon moun w ap moleste l, w ap di l masisi, y ap voye w tribinal. Donk ou konsidere ke yo molesta w lè yo di w sa, e byen ke w ap kouri avèk kesyon m nan, paske w poko janm reponn mwen si wi, si non tou, e paske m te mande w, e ban nou verite an, ou se a ou nan kiyès ou ye TV show, ou son nèg ki sensè, ou di m wi, wi, non, ou mete nou. M di sa deja wi, donk m pa ka reponn ou. Èske zanmi sa, m ap repoze w kesyon, èske zanmi sa ki konn akonpanye w dèfwa al fè foto eksetera, E selon sa k ap sòti, k ap pale nan lari an, ki peye kay pou ou, ki ba w manje, e èske se vre k abiye w, e paske ou toujou, ou toujou oke, ou toujou byen move, mannken, move move, e donk, etire nou nan dout lan non. Kesyon sa m di w l deja, li nil. Yon lòt pwochèn Ou envite m ankò nan yon show. Non, la, ou twazyèm envite an la. Ou poko konn si w ap senkantyèm envite ankò yon fwa, si w ap santyèm nan. Donk, nou poko konnen. Tande, ban m di w. M pa ka di w ni wi, ni non. M a ba w plis pou rezon. Si m di, pa egzanp, m ta di wi. Moun, pati pèp ki dèyè do m nan ki pou mwen an, ap di kèt, m pa t panse m te konn ap jije pou Ray wi. M p ap swiv li. Donk ou pito kite moun yo nan dout. Si m di non, moun ki konn ap swiv mwen yo, ki te konn se konsa, ki di se konsa m ye a, y ap di, a, sa m te panse a, se pa sa. Men m kite nan dout. Ou vle kite yo nan dout la. Kite nan dout la. Paske nan dout la, m ap jwenn anpil sa yon pil bagay ke m vle devlope. Donk ou pran plezi. Èske m ta di w la ou s on sòt de Blondy Ferdinand, hein, kite nou fè ti parantèz sa la, e ki fè kapital li avèk dout, nan fè bòz, nan moun ap di sesi sela sou li. Donk ou menm, ou konsidere w menm jan an tou? Wi, non. E menm lè moun ta pote yon prèv, ta di, men prèv. Ray. Èske gen prèv tou? Èske gen prèv tou? Non, tande wi. Menm si moun ta pote prèv ki ta di, men Ray, men sa Ray, men sa Ray, se pa sa ki nesesè la. Se de la bouch mwen an. Paske teknoloji avanse, yo pran vizaj moun, yo kole l nan videyo. Yo pran mesaj, travay mesaj, nòmal. Lè sa, yon moun pote prèv, menm pou yon moun ta di yon moun vòlè, prèv sa pa ka pale, se moun nan pou pale pou di kiyès li ye. Ou konnen Kiyès ou ye TV Show, s on sòt de tribinal li ye tou, e mwen menm ki la, m s on jij tou alafwa, m s on avoka, epi m tout bagay tou, e donk, mwen menm m ap chache, m ap chache verite an. E ou nan Kiyès ou ye TV Show, e verite a se nan bouch ou pou m jwenn li. Donk, pa gen pwoblèm, nou pa pral gade sou sa yo di, sou sa moun ap di, paske moun ka voye moute sou moun, men kite m poze w kesyon sa a. Èske Ray pa egzanp, èske nan domèn ke w ye an, sitou lè w al fè ti foto oubyen m pa konnen lè w al act nan fim, nan movie, èske w konn jwenn des homosexuels pa egzanp ki konn rive sou ou fè w des ti avans etc. Anpil. Anpil. E ou konn aksede tou dèfwa non? Anpil. Anpil, ou aksede souvan. Sa yo di w lan, yo pwopoze w, ou aksepte. Non, m pa ka aksepte. Donk se sa w di la. Non, m jwenn yo sou mwen. Yo pale avè m. Yon moun ka rive sou mwen di Ray, ke m renmen w. Li di m se yon gason m renmen w. Desizyon m, si m di non freo, m pa nan karyè rive pou gason a gason an. Se ban m vag. M jwenn yo. Pa konn gen ki ensiste tou di non, ki ensiste, ki santi tou se pouse w ap pouse w men o fon. Non, non, non. M jwenn anpil. E m ap di nou sa, gen anpil moun k ap kritike sou vizaj yon moun, nou di se vizaj fi l genyen, se stil fi l genyen. E poutan ou twonpe wi. Ou twonpe. Ou wè lè yon moun ki gen vizaj fi, ki gen stil fi, pito poze w pa di se masisi li ye. Paske pi souvan, moun mwen jwenn ki vin sou do pye m yo, yo pa gen vizaj fi. Bon tòg. Bon tòg, bagay nèg. Si pa egzanp la, m ta di bon, e tòg sa a ki vin sou do pye m nan la, li masisi. W ap met telefòn ou atè w ap di manti. W ap parye telefòn ou, parye lajan w ap di manti. Moun sa pa masisi. E poutan mwen menm ki gen stil fi, ki gen vizaj fi, tout bagay mwen yo toujou di, yo di men m pa wè l. Paske sa nan tèt mwen. Paske mwen leve ak yon stil Bondye fè m. Pa gon moun k ap gade nan pou di m, m pral montre yon foto Ray ki te gen yon stil, li vin chanje stil. E di depi lontan ou toujou konsa. Mwen, jan m ye a konsa m ye, m pa chanje stil. Yon moun ki chanje stil, ou kouri sou l wè l. Men m leve ak stil mwen. Yon moun ki leve ak stil Bondye fè l menm jan. Si w ap pètibe m, se Bondye w ap pètibe paske se Bondye ki fè m. M pa imite yon moun. Pa gen yon moun ki ka di, o m te wè Ray mache tèl jan, e m wè l vin Chili mache yon lòt jan. Manti. Ou wè moun bò lakay mwen an pwovens, nan depatman Nip Ayiti, y ap toujou di w, stil sa depi l piti l deja. Depi l piti l konsa. Gen 2 semèn de sla, e anviwon 12 a 13 jou, e kote ke ou t al fè yon sesyon foto, vwala, e pou yon biznis w ap fè pwomosyon pou li. Bon, m pa bezwen site non biznis lan, li poko pase nan Kiyès ou ye TV Show. Jwenn avèk administrasyon 4 sou tab la, jwenn ase epi n ap vanse. Wè, 2 semèn ou t al fè yon sesyon foto, epi e gen yon nèg nou aprann ki te, bon, misye pa menm te fè w de pwopozisyon, e nan defile w eksetera, misye te manyen w, misye te pase, ou pase devan l, e misye manyen dèyè w, e w pa t reyaji. Ou pa t reyaji. Èske se pou pa t gate sesyon an, oubyen èske, ki sa k pase menm? Paske jan w ap di an, non, w ap, ok. Donk, si yon nèg fè w sa. Yon moun ki manyen m, ak yon moun ki ap koze avè m, yon moun k ap pase se atis mwen ye frè. Non, manyen sa e pa nenpòt manyen. Yon nèg w ap pase bay, ti bout bagay sou ou, epi nèg la pase, l fè yon ti manyen dèyè w. Se pa tank moun ap pase, li flote avè m, m pa swiv. Si moun ap manyen kòmsi pran men l pou li. Epi ou pa t santi lè l te manyen w nan? Kèt. Moun nan pase m ka kon, moun nan frape m men m pa konn si se manyen l manyen m. Ou santi l frape w. E si moun nan frape w nan tèt w ap santi. Si l frape w nan men w ap santi. M santi moun nan frape m. Men sa, m pa kòmsi, apre kòmsi tann a sa kòmsi m gon moun ki pral manyen m, gen moun ki pral, si moun nan te te pran, te peze men l, la m t ap santi, men ke yon moun pase l, ke manyen m. Donk, yon ti manyen dous yo, ti manyen dous yo pa enpòtan. Men si l te manyen w fò. M gon pakèt zanmi sou Facebook ki di konsa, yo ta anvi fè foto avè m. Zanmi gason alò. Zanmi gason. Ki di, yo, m ta renmen pran pòz foto avè w. Waw! W ap byen pase la wi. Lè w di ap fè pòz foto a, m pa pral di poukisa, pou rezon, non. Je suis anvi fè yon pòz e ou menm. Se fyète m li ye, lè yon moun di l pral fè yon foto avè m. Ok. Men e selon foto a. Ok. Li de lwen, li kanpe la a yon 10 mèt de distans. Non, li ka pre m, n ap fè foto. Li ka pre w, bèl ti akolad. N ap fè foto. N ap fè foto. Se foto n ap fè, n ap fè foto. Apre foto, tout bagay fini. Apre foto. Apre foto. Tout bagay fini. Sa vle di, yon foto pa anyen. Yon moun ka di ka fè, se fyète m ye, lè yon moun di m, se paske m travay pou sa. Èske, èske, èske pa egzanp, jan w ap pale la, ou pa gen ankenn ti diskriminasyon nan fason ou wè oubyen nan tèt ou, e fas a avèk yon omoseksyèl, pa egzanp, ou pa jije moun si l omoseksyèl, si l masisi, si l lesbyèn, sa pa enpòtan pou ou menm? Sa pa enpòtan. Moun nan fè chwa l. M fè chwa. Yon chwa ke m fè, ou dwe asepte l. Yon chwa moun nan fè, ou dwe asepte l. Paske l nan po l ki fè l fè l. Se nan po l li ye, li viv, li santi l byen ladan l, li ret ladan l. Men si m viv nan pati pa m nan tou, ou pa ka moleste m. Ou konprann? Sa vle di, yon, m gen zanmi masisi. Ah! M gen zanmi masisi. M te gen pou m vin pale w sou sa, paske m konn wè kèk foto, gen ki. M gen zanmi masisi ki renmen wè m, ki konn pale avè m. Men yo tout gen limit yo. Ok. Se pa masisi ou wè ki sou pay, ki sou bagay, non, masisi ki masisi. Yon moun ki fòme, lè m di l non, li asepte non an, li stil zanmi m. Alò, zanmi e telespektatè, entènot, e nou menm ki anba live lan, ki ap kòmante, nou konnen e live lan vrèman enteresan. E se youn nan objektif lan tou, pou ke, ki fè nou te resevwa e Ray e kòm twazyèm envite nan Kiyès ou ye TV Show, paske nou konnen konsepsyon sa a, li lakay anpil nan nou menm Ayisyen. E nou pa vrèman abitye wè yon gason, pa egzanp, e nan domèn sa a, nan mannken, e sitou, bon, si nèg la bèl gason, oubyen e li gon stil, l ap defile, eksetera. Donk, nou toujou gen konsepsyon sa a, di ke, e, a, misye, san n pa konnen vrèman vre. Donk, se rezon sa a, se paske Kiyès ou ye TV Show, li, jan nou di l, n abitye di l, li se yon show ki la pou tout moun, pou nou konnen tout moun. Donk, nou gen frè lan ki nan kominote ayisyèn nan, e nou k ap fè yon bèl travay nan domèn pa l lan. Donk, nou te jije nesesè pou nou te kapab mennen li nan plato an la a, e anplis ke, jan w wè n ap pale la a, donk se pa ke nou vle konsantre show lan sèlman sou èske l masisi ou pa, èske li gen relasyon avèk masisi, eksetera. Men se paske nan domèn li ye an, nou vle retire kèk, m te kab di kèk mit nan tèt nou. Se pa paske yon moun li mannken, epi pou l masisi pou sa. Men, anpil fwa tou, nou konn wè yo, yo mannken, yo masisi, e anpil fwa tou, yo pa mannken, jan l sot di l la tou, epi yo nan vi omoseksyèl yo, yo renmen gason, eksetera. Donk, sa fè m plezi ankò yon fwa, Ray, kote ke ou trè sensè ansanm avè nou nan plato an, e jan ou te kòmanse an avèk yon ti timidite vrèman vre, m wè ou plizoumwen rilaks ou kounya la. Èske paske konvèsasyon sa a li fè w nan ben w, ou santi w nan po w tou? Non, paske gen kèk reyalite m te vle met deyò, ou vin sou pwen an. Ok. Paske gen de bagay ke m te bezwen ke m mete deyò pou anpil moun ka konn kiyès mwen ye, ou vin sou pwen an. Donk, ou panse, eskize, ou panse apre pasaj ou nan show sa a, piblik lan, omwen li sa ke ou te panse an. Sa yo te panse a, sa yo panse a, y ap toujou panse l. Paske m pa janm bon pawòl pou m di w, pou yo menm nan, yo t ap atann ke m t ap di wi m masisi. Gen anpil nan yo t ap di, k ap tande yo di wi, li pral di masisi. Poutan, se mwen k konn tèt mwen. Chwa pa m, chwa pa w, chwa pa m pa ka enterese w. Chwa pa w pa ka enterese m. Chak moun yo fè chwa, chwa yo pou lavi yo. Se sa k fè, m gen zanmi masisi, lè y ap pale avèk, yo renmen wè m. Bon, tou dènyèman la, m t al kay youn. Li gen madanm li, l ap viv ansanm a madanm ayisyen. M manje, m bwè. E menm dòmi lakay yo menm. Ak respè. Nan chanm pa w alò oubyen? Non, se ou k ap pale, si w di non, tou pale nou nèt. Non, m dòmi lakay yo, yo pa t gen yon chanm espesyal pou m te dòmi. Nou tout dòmi sou menm kabann, byen rilaks. Ah, m pa dòmi sou menm kabann freo. Men mwen dòmi lakay yo. M dòmi lakay yo. Ki bò? Ou nan dòmi nan kwizin nan, ou dòmi nan depo a, ou dòmi, ki bò ou dòmi? Yo prepare yon kote espesyal pou m dòmi. Pou kò w? Pou kò m. Vwala, donk, lojik, lojik. Yo respekte m pou chwa m. Men yo toujou di m, kòman fè ou pa sa, vizaj ou pou vo sa. Oh, vizaj ou, èske ou konsidere ou menm tou, e ou atiran pou gason, ou atraktif, pa egzanp? Èske ou konsidere ou, lè w gade w nan glas, ou di, kèt, men, m ap bay misye yon pwoblèm nan lari a. Non, men kòman, stil mwen, stil mwen, m p ap ba w manti. Gon pakèt fwa gen anpil moun lè m gad nan glas tou, m ka santi mwen di waw. Gen pafwa, gen de pafwa moun yo gen rezon. Vizaj mwen tou, konn di m, Ray, èske yon jou p ap konsa? Paske lè m ap gad vizaj mwen, e nenpòt kote m rive, nenpòt se blan, se ayisyen, gon yon blan gade m, li di masisi. M di non, m di polke, li di paske m gen vizaj fi. Ok. Men vizaj m se mwen te kreye l, m pa kreye vizaj. Ou pa panse tou, kòm ou t ap pale nou e nan premye tan de kesyon mistik, ou sèvi eksetera, e ou te di yo reklame w, ou pa konsidere yo reklame w nan sans sa tou, paske m konn tande anpil fwa yo di se lwa k gate l, se lwa k reklame l. Bon, bon verite w ap pale la. Ah wi, non. Se sa ki SOS TV Show la. Fò n jwenn tout verite yo. E se lwa ki reklame w la. Se pa tout lwa k gate m. Gen lwa ki pa gate w, men gen lwa ki di w fòk ou sa. E menm si yon lwa ta di m fòk mwen sa, m te ka pa asèpte a 100%. Menm lè li ta fòse m di fòk m sa, paske m pa pral fè yon bagay ki pa nan po m, ki pa nan gou m. Anpil lwa gate jèn timoun, kit fi, kit gason. E m gen zanmi fi ki, m gen zanmi fi ki pa pwòch mwen, pwòch pou kole non, ki kòmsi ki a distans, nou pale nan telefòn, men nou poko anfas, ki lesbyèn. Lè yo rive sou mwen, yo renmen m, se pa renmen pou mennaj non. Yo di waw. Yo santi ou nan menm stil avè yo, yo santi nou ka fè baz. Bon, pafwa. Eskize, nou toujou wè sa, sitou medam ki lesbyèn yo, nou toujou wè yo two gen anpil zanmi masisi ansanm avè yo, si m kapab di l konsa. Oubyen masisi yo toujou gen zanmi fi, yo toujou plen gen baz fi yo fè sèlman. Gen yon ki di m sa on lè, pil medam, mwen li pale te di vin isi. Men m pa konn si se konsa. Epi yo di, m ap poze w kesyon w ap reponn mwen. M di ki kesyon ou ye? Men m deja konn nan tèt mwen, men kisa yo pral di. Ou gentan santi. M gentan santi. Depi yon moun rele m, l ap ban m yon ti pawòl tou piti konsa la, yon kesyon, m di ki kesyon li ye? Kisa w vle? Gen youn ki di, ou masisi? M di non, m pa masisi. Li di a, pa ban m manti. M di non, m pa ba w manti non, m still pa masisi. Li di konsa, yon so ki sou mwen, kou m rive sou moun, m wè so a. M di pafwa so a konn sou moun nan pa sa non. Pase lesbyèn nan ek masisi a, depi l rive sou yon moun, depi moun nan sa li di w, ou masisi. Men kou yo rive sou mwen, gen anpil moun menm, m toujou etone, m di kòman fè m pa nan yon domèn, ke paske m pa afilye nan domèn sa, epi kou yo rive pou m di men kiyès mwen ye. Pafwa gen ki di se vizaj mwen ki pèmèt yo sa, se stil mwen ki pèmèt yo sa. Pafwa yo di ke se san mache ki pèmèt yo sa. Gen anpil madivin ki vle zanmi m, ki vle, ki vle kòmsi ki vle antre nan mwen kòmsi pou nan se staff. Men, m deja konnen kote w nan staff madivin, non an pa plis evolye. Yo pral di depi w nan staff, staff fi. E sa fè, m gen plizyè zanmi. Men zanmi sa yo se yo pa lesbyèn. M gen Faby, m gen Faby ki te fè live avè m. E m gen yon lòt, e men se yon lòt manman li ye, se yon konseye m li ye. Faby, ou konnen w gen pou pase nan show a, ban m tou di w sa. E prepare w. Ki se Ayline. Ou konn sa m ap di an wi. Faby, prepare w wi. Mwen tann ki se Ayline, se konseye mwen, moun sa yo, e tou di Ray, bagay sa yo pa bon, pito ou stil, e lè moun ap di w yo, ba yo sa vag de konn ba sa. Yo kwè nan mwen. Men, ou menm ki pa konnen m, kouri parèt, w ap di gade yon vizaj. Ou pa ka, sistèm ayisyen, mantalite a ba anpil. Ou wè yon moun di moun men kiyès li ye. Pa gen jistis vre. Pa gen lajistis Ayiti. Ayiti la, yon moun ta kanpe di w li masiso, li ta di w lesbyèn, li ta di w vòlè. Fòk, m ta fè w peye amann pou sa. Èske Ray, pandan w di sa, sa tou pase nan tèt mwen, mwen mande w li, èske Ray gen mennaj, oubyen l selibatè, oubyen l ap chache, e nan ki pwen e santimantalman palan, nan moman sa ke nou ye la? Bon, m te gon mennaj. M te gon mennaj. Men se mennaj sa tou k ap fè m pa janm gen mennaj nan Chili. Mennaj fi oubyen mennaj? Oh. Non, mwen yo di mennaj la, ou konnen kreyòl la. Si se te fransè n t ap pale, ou t ap di j'avais une petite amie oubyen un petit ami, men kreyòl la, mennaj la. Pa ka di konsa, e paske depi m gon gason m di w mennaj, w ap ekri. Non, men mennaj ou. Ou gen, wi, m gen mennaj mwen depi gason m ye. Ou ka di w gen mennaj, m pa ka di w ki stil de mennaj. Paske m konn gen gason. Non, men ou konnen kreyòl lan li pa defini mennaj la li maskilen, li feminen an kreyòl. An kreyòl. Donk, e kreyòl n ap pale tou. Ebyen, ok. Donk, ou te gon mennaj fi. M te gon mennaj fi. Ok. E l ap toujou fi. E. Pou sa presizyon sa? Ban m di w, e se li ki te yon gwo amè nan bouch mwen ki fè m pa bezwen gon fi nan Chili. Donk, nan moman la. Plizyè medam yo tou, medam yo gen anpil k ap soufri, se akoz de sa k pa bon yo, sa k ap fèt, sa k pa bon yo, ki koz gen bon grenn k ap soufri. Ok. Pase mennaj m pase a, menm lè m ta wè l anfas, se pi move jou li ta pase nan vi m. Donk ou konsidere w se yon viktim de yon relasyon amourez alò? Wi. E m pa di m pa premye nan Chili, li difisil. Fò m renmen yon moun, fò m konn moun nan byen. Ni an pèn anfèt. Paske m konn fanm, ou pa janm konn fanm, men m ta prese konn sa yo. E nan palan de mennaj lan tou, nou konnen ke sa ka gen anviwon yon mwa, yon mwa edmi. E 3 mwa, 3 mwa, se sa, depi ke ou te pèdi yon mennaj, bon, yon zanmi ke mwen menm tou m te konnen, m pa regrèt, ki te mouri alò. Paske gen yon ti tan ki pase nan vi m, m mèt di w se lave zòn. Se pa ke m ap joure yon fi non, Paske gen anpil moun konnen, nan kòmantè pa di konsa, depi se gason k ap joure fi, se masisi. Non, pafwa fi a fè erè pou di men kiyès li ye. Gen de erè yon fi pa fè. Pou pa, pou, ou di oh non, l ap joure fi a, se gason ap joure fi. Non, men gen de erè yon fi pa fè. Ou pa ka avè m pou al di 5 moun. E m kwè nan ou, fè m kwè nan ou. Pito te di se yon moman ou fè m pase. M pa gen pwoblèm ak yon fi non. Ou vle pase yon moman an. La m konnen m pa menm nan tèt mwen, m kwè nan ou. Se yon moman m pase. Men lè w vin fè m kwè a, epi ou plen dèyè, ou plen yon ekipman dèyè k ap chofe. Non, se pa bagay. Si w vin gwòs, pou kiyès ou gwòs? Lè se lè pitit pral fèt pou m al konn si se pitit mwen, se pa pitit mwen. E gen anpil bon fanm nan Chili k ap soufri akoz de sa. Paske gen yon pakèt limena nan Chili, se lave yo lave Chili a, kou yo fin lave l, epi moun ki bon ou pa ka jwenn li paske l ap soufri sou koze sa. Donk nan yon sans, e jan w pale an, m kapab di ke, paske zanmi sa n ap pale la, e ke mwen m ap refere m avè l lan, se yon moun ki mouri, ki fèk mouri ka anviwon 3 mwa. Non, mwen m ap pale w de mennaj ou te gen k mouri an alò. Hein, kòman, pale nou de kijan sa te afekte w menm, paske. Li mouri, e si se mwen m t ap tiye l, m tiye l, tiye l, tiye l, tiye l, tiye l. Menm moun ki mouri an, wi. Tèlman l fè w mal. Si m ta ka leve l, m touye l, m touye l, m touye l, m touye l, mil e mil fwa m t ap touye l. Men sa se mechanste alò, sa se kriminalite. Paske aksyon l ap fè yo, ke m pa gen foto ke yo di l mouri, sa pa rekonsi efekte pou m di yon mennaj mwen mouri. Imajine w, yon mennaj ta di mouri, ta di sa yon gwo bagay. Men, m pa gen yon foto ki prèv ke yo di l mouri, men si se pou mwen, si se mwen, si m te gen zam, m ta po, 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 m tiye l mil e mil fwa. Paske gen de aksyon yon fanm ap fè nan vi a, se elimine. Pa kite sa pase, se yo k pral gate lòt ki pi devan yo. Non men chak moun gen dwa a lavi, ou pa mèt lavi moun, ou pa mèt moun sou tè an. Non, la m pap dakò avè w paske, non, non, non. Ou pa konn sa m sibi. Eskize wi, eskize wi. E m ap tou bay, eskize, m ap tou bay e tout gason k ap gad show sa, tout fi k ap gad show sa. E ou wè relasyon fi ak gason se yon bagay pou nou pran o serye anpil. E anpil fwa nou nan yon relasyon l pa ka mache, nou menm ayisyen nou pito ap goumen a relasyon an jiskaske yon malè rive. Donk mwen menm m ap ankouraje nou si tout fwa ou wè a yon fi, ou wè a yon gason, relasyon an pa ka mache, nou fè tout sa pou nou fè pou l mache l pa ka mache, youn bay lòt vag. Men nou menm gason sitou, nou konn pè oubyen nou konn lè fi an pa avè nou ankò, Bon, sa konn pouse nou e swa nou pale fi sa mal oubyen nou santi ke fi sa l pa gen dwa pou l al refè vi l, pou l gen yon lòt gason, epi nou konn fè de seri de enbesilite e menm rive pèdi la rezon, jan ke Ray la ap di sa, ke mwen menm mwen pa p yo paske peu enpòt, tande m, peu enpòt aksyon yon moun fè sou ou, se nan yon relasyon amourez ou te avè l, ou pa ka viv avè l ankò, kite sa. Paske vi moun nan, e pa ou ki te ba li l. Vi pa w, se pa li menm ki te ba ou l tou. Dakò. Bon. La, ou close. Sa, mwen klè, mwen klè sou sa e m te vle pot presizyon sa. Mwen ban m di w mwen menm, e sa fè m ta elimine l mil fwa. Èske w ka gen yon fi ki ansent pou ou, epi l pa ba w pitit la, l ap pote l ba yon lòt? Sa pase souvan. Sa pase trè trè souvan. Kite m ba w byen. Yon fi ki avè w, epi li a yon lòt, li pa ansent pou ou non, epi tout moun konn se mennaj ou. Epi a lòt moun an kachèt la, li ansent pou li. E li pa bay moun ki an kachèt la non, l al bay yon lòt moun ki. Yon lòt twazyèm alò. Yon lòt twazyèm, kòmsi se yon match foutbòl, se yon ekipman l ap pase grenn pa grenn. L al bay yon lòt li, fè l konnen li ansent pou li. Bon, ou kwè, tande, ou kwè pitit sa, ou kwè pitit sa, e ke, pitit sa, m pa di pitit sa p ap bon non, men pi souvan fanm sa yo, si yo gen yon zanmi ki pwòch, zanmi sa pral gate menm avè w. E selon zanmi an, si zanmi an gen kapasite fèb, l ap gate. Men depi l pa gen kapasite fèb. Jiska prezan, mwen dakò avè w. Yon moun ki gen yon konpòteman konsa oubyen ki gen yon mantalite konsa, se si e n kapab di se yon zoranj pouri nan mitan yon sak e bon zoranj li ka pouri rès yo. Pa gen pwoblèm. Donk, pa kont, non, w ap retire w nan vi moun sa. Paske moun nan li gen dwa a lavi pou l kontinye fè sa l vle nan lavi l. Mwen p ap ankouraje aksyon an non, paske kòmsi sa moun nan te kapab fè an non, men moun nan ka fè sa l vle nan lavi an. Se sof ke ou pa santi w kapab avè l oubyen sa twòp pou ou, ou mache pòs ou byen trankil. Paske, ban m di w, ban m tou poze w kesyon sa, kòman w t ap santi w, e ou poko janm twonpe yon fi nan vi w, mennaj ou nan vi w menm? M avè w, m avè w, m pa avè w, m pa avè w. Ok, bon sa rive. Sa ka rive nan ka pa w lan, men anpil moun twonpe fi. Men, kòman w t ap santi w ou fè yon lòt bagay, paske w pa pafè non pli. Ou gen dwa pa twonpe l nan sans sa a, men w fè yon lòt bagay ke moun nan, li menm li kondane. Si moun sa a jije sa w fè lan, ke l kondane an se touye pou l touye w, w ap dakò avè l? Si se yon frè w, yon sè w, ou t ap dakò tou pou l touye l pito? Ban m di w byen, ban m di w byen, ban m di w byen. E selon sa moun nan fè a. Gen de bagay yon moun fè nan vi, li fò e li ka fè yon lòt moun li tou. Menm lè m denonse m di lanmò pou li, e m pa kache di w, kòm lòm pa ka fè mirak, kòm se lòm pa Dye. Men si se mwen ki te sou twòn Bondye a. Non, ou pa t ap Bondye alò, ou pa t ap Bondye non. Ou t ap yon move Dye, ou t ap yon mal Dye. Si se mwen ki te sou tè sa a, mwen depi se moun ki fè aksyon sa yo, yo t ap korije. Kòman yo t ap korije? Depi yo wè yon grenn moun lakoz sa, tout ap korije. Mèsi Bondye e Ray pa Bondye ok, Ray pa Dye ditou. Yon sèl grenn mennaj, m pase plizyè mennaj fi. Yon sèl grenn mennaj ki kite yon dous nan lang mwen. Bon, petèt se ou gen dwa pa gen chans alò. Premye mennaj mwen. Gen dwa ou pa gen chans. Non, gon bagay ki di sa. Depi w premye mennaj ou, ou fè yon relasyon avè l ou wè l pa mache, pi fò rès ki dèyè yo ap menm. Enben bon, si premye relasyon lan te dous epi tout rès dèyè yo pa dous, sa w di m la. Non, se mwen ki koz. Vwala, si sa w te koz. Se pa twonpe m twonpe non. Si sa w te koz, whatever sa w te fè a, wè w ap rejwenn mwen la. E ou k te koz li relasyon an kanpe, pa vre? Wi. Donk, whatever sa w te fè w koz li kanpe a, si l te jije touye pou l te touye kounye a, ou pa t ap la nan Kiyès ou ye TV show. Non, tande. Gen sèl sa moun nan fè a. Gen moun nan k ap touye moun nan. Non, e ke pe enpòt sa moun nan te ka fè. Sa k fè mwen gen pwoblèm avè l, ke m te kite premye mennaj mwen, se yon kouzen ki vini, ki soti an pwovens, ki vini pase vakans avè m. Men, nan fanmi an, fanmi konsi, kay li se bò kot kay mwen. Nou yon bon distans. Men m pa t janm poze kesyon, èske se kouzen l? Men m toujou wè yo ansanm. Ok. Lè m mande l, li di se kouzen, se sesi, se sela. M di w kwè, gon lè yo al achte, m pa konn ki tan pwoblèm ki te genyen, m wè yo kole. M wè yo kole, men m panse se lanmou y ap fè. Just, m rele manzè, m di manzè just, men sa w fè, men sa w fè, paske gen de bagay moun fè, pa gen padonab. M toujou di moun sa. Ou devan m, m avè w, ou twonpe pou 1, m p ap padone w pou 2. Paske si w twonpe m, se paske m pa bon. Donk, w ap dakò avè m ke nan ka sa, se ou ki te nan erè. Se ou k te twonpe w. Se ou k te twonpe w. Ou twonpe w nan sa ke w al panse. Donk, kounye a la, mete w nan plas fi sa, li di, waw, mwen menm pou jan m fidèl la, Ray pou Ray, sa l ta panse mwen, Ray rayi m, Ray pa t ban m valè, e mwen, se touye pou m ta touye Ray. Lè m kite l, lè m kite l, lè m kite l, epi aprè m fin kite l aprè 2, 3 jou, lè m vin konn se kouzen l, m al kote l, m di, Non, men ou vin pa gen padonab ankò, paske ou aji sou emosyon. Li di non, si ou pa kwè nan pawòl mwen, Vwala. Kounya, pi devan w pap janm kwè. Vwala. Epi manzè gen kapasite, e pa, men lè w wè l piti, se pa nenpòt moun ou ka jwenn nan tèt li pou wè la. Gen moun k ap di, oh m ap jwe, m ap jwe, m ap jwe. Pa tout fanm ou ka jwenn nan tèt li frè m. Gen fanm depi w wè l pran desizyon, l pran desizyon nèt. Bon, antouka, e, se sa, e, menm si ke nou nan aspè sa a ke w sot di an la, nou pap janm, m gentan wè nou pa t ap janm ka antann nou sou pwen sa, paske mwen, m rete kwè la vie est un don sacré et un droit sacré, alò, e, peu importe sa yon moun kapab fè nan lavi an, e, li pa merite, kapab gen yon lòt, castigo, kapab gen yon lòt, chatiman, yon lòt pèn ke w kapab bay moun nan, Men, e retire lavi yon moun, e pa gen moun ki met lavi moun. E m konnen li pral gad video sa, li pral kreye yon fo kont pou l vin joure m anba l. Men se pa sa k ap fè m moun m pa ye a. M ap toujou moun m ap, m ap toujou moun m ap ye a, e w ap toujou moun ke w ap ye a. Paske moun ou ye a, se moun ki pa nan lasosyete a, ki pa viv nan lasosyete a. Kreye fo kont epi vin dim betiz epi map asepte paske komantè yo fèm plezi, kreye fo kont vin dim betiz, vin sal sal mwen epi sa pa fèm pè paske moun mwen ye a m konnen men moun ou ye a ou deja konnen e wap toujou rete moun ou ye a. Menm lè w gen w fè pitit, m pa di w pitit ou pral konsa non, men ou menm wap toujou rete konsa. Gen de don w genyen, don sa se sèl Bondye ki pou ta di w yon mo pou ou. Vwala, antouka mezanmi nou te avèk Ray nèg talan e Ray ki bò moun yo kapab al swiv ou e tou pwofite di piblik lan kap gade w e si yo ta bezwen yon modèl, yon mannequin pou fon defile, foto etc e kòman yo kapab antre an kontak ansanm avè w? Bon, an kontak avè m just se rive sou Facebook epi tape Ray nèg talan. Epi wap jwenn foto m kote m ap pouse anba Ray, tou eple l pou moun yo, pou moun yo ka byen konnen. Ray, depi moun yo mete Ray pase R-A-I. R-A-I? Nèg talan. Se pa avè m sa moun yo ap pale la, tou pale ak piblik la. R-A-I nèg talan. Sa vle di, Ray la li gen siyifikasyon l. Ya. Se pa tout moun m ap bay defini, m ap ka defini non Ray. Non men w tounen Kiyès ou ye TV show, donk tout di moun yo. Ray la se yon non ki byen fòme, sa se pa se non moun pran, ni moun nan mete. Paske respè ak ipokrit yo m toujou fè. Ray, respè ak ipokrit. Ok, R-A-I, donk R pou respè ak ipokrit yo. Donk ou bay tout ipokrit yo respè. Tout moun ki m konnen k avè m epi m konnen yo avè m, m konnen se ipokrit yo ye. Paske, men kòman pou viv. Si m zanmi w la, ou fè m yon bagay, m pa pral di w men sa w fè m nan. Gen de bagay m ap di w, gen de bagay m p ap di w. Men m ap toujou rete yon stil ba w respè ipokrit la paske m konnen se ipokrit ou ye. Paske gen de jan pou fè l ou pou viv lontan. Gen de diskisyon w al fè yon moun, ou vle pèdi la, w ap pèdi lavi w mal. Gen de bagay ou fè m, m p ap kouri di w ou fè m li. M ap sere nan mwen menm. Paske al di w sa, ou pral di kèt, depi m fè l, li gentan konnen m fè l, just li ka elimine w fasil. Ban m elimine paske li ka fè w mal. Manman m toujou di m, tout sa yon moun fè w, e pa tout bagay ou di. Gen de bagay ou toujou bay respè. E sa fè, wè non Ray la, respè ak ipokrit. Tout ipokrit yo, yo pa janm konn kiyès mwen ye, paske m toujou ba yo respè. Pafwa yo di, oh, li pa konnen, just li pa konnen, Ray pa konnen, poutan m konnen, m toujou ba w respè a. Ok, donk tout di moun yo ki bò y ap kapab swiv ou sou Facebook, se sa? Instagram, Facebook. Instagram, y ap tape Ray, e Ray Nèg Talan. Nèg Talan. Epi ou open pou biznis tou, yon moun ki bezwen fè pwomosyon. M ap pwomote pou nenpòt sa l te ye. Nenpòt rad li te ye a. Rad fi, rad gason m ap pwomote. Ou met, ou pa nwi met ti rad fi w sou ou pou fè piblisite. Se modèl mwen ye. Yo toujou di sa. Ti soutyen sou ou. Yon aktè pa gen wòl li pa jwe. Ok. M jwe wòl masisi nan fey. M jwe wòl masisi. M jwe wòl masisi. E lè m jwe wòl masisi a, m jwe tankou moun ki, tankou se yon fi tout bon. Donk ou gen talan, ou gen talan, ou gen talan. M jwe wòl la nòmal. M pa nan ri, se bèl kamera, m jwe l kòmsi se fi m ap koze ak yon gason. Bon, ou prèske ranpli kondisyon, ou gen vizaj fi, jan w di an, yo konn di w. Met perik, ou met perik, tout bagay. E epi, se kòmsi talan, lè w aktè, ou ta aktris, pa gen wòl ou pa jwe. Afè ou p ap jwe wòl madivin, afè ou p ap jwe wòl vòlè a, se manti. Ou poko janm. Tout di nou non, nan mond nou kab di sinematografik lan, èske ou gon modèl, ou gon aktè ke w ap swiv, w ap imite, oubyen e. Aktè m ap swiv la se, m p ap imite l, men m swiv li. MK. MK. Dalonso Philippe. Dalonso Philippe se yon moun ki travay e mwen renmen jan misye travay la, misye bay bagay yo reyalite. Se premye aktè m swiv. E kisa w panse de mond sinematografik Ayiti an, e byen antandi? Gen anpil ki pa fè sinema, ki pa fè fim tout bon. Gen anpil tou ki pa fè fim tou. Yo mete imaj, men yo pa rele. Paske gen anpil, depi wè yon moun fè yon feyton, yo kouri al fè tou. Men fò w konnen pou fè l. Daprè ou menm se don sèlman pou moun nan genyen? Ou santi ke ou menm ou konnen pou fè? Non, se pa don. Ou ka aprann, ou ka fè tout bagay. Men kouri al fè l paske majorite nan moman la, pa gen lekòl ankò. Tout moun antre nan sinema. Men pi devan, li pral yon konsekans pou yo. Lè yo rele yo nan entèvyou, menm fransè, menm anglè, menm espanyòl pap ka pale, menm kòman, pa konn kòman pou yo kòmanse. Paske se sinema ki te nan tèt yo. Pou yon bon aktè, fò w pase nan edikasyon an. Donk konsèy pa w avèk tout jèn aktè, talan e modèl? Aprann. Ou nan sinema, w al lekòl. Gen anpil moun ki pa bay lekòl enpòtans kounye a nan moman sa la. Se sinema. Tout tan yo nan sinema. Men pi devan, èske lang yo pral pale la se lang sinema? Èske sinema sa ap gen lang pa l? Ok. E, bon, w ap ekskize m, byen ke nou nan fen an, men ban m tou poze w kesyon an. E ou te di nou nan kòmansman an ke w pa t fini lekòl Ayiti e ke w te vin isit. Men èske w kontinye avèk etid ou, ou kijan sa ye? M ap kontinye etid mwen nan Chili. Waw, ou son nèg ki, alò, ou pa t chwazi fini Ayiti, ou vin Chili, ou pa deside. M pa t chwazi vin tèmine. Si pou m vle tèmine etid mwen, m ka bak Ayiti osinon Lafrans. M pa bezwen pou m pa, m ka pase Etazini. Men Lafrans, depi Bondye fè m tonbe Lafrans, m ap viv, viv letan m la la pou m mouri. Men Etazini m ap pase fè 6 mwa, 1 an. Men kote pou m rete se Lafrans. E kote pou m fin etid mwen, si m pa fin Ayiti, Lafrans. M te mete granmoun fò m fini lekòl mwen. Paske se sa ki nan tèt mwen. Ok. Fò m fini l men m p ap fini nan peyi Chili. Paske Chili, e gen anpil lekòl ki pa montre w vre. Al aprann Chili se bagay anpil moun aprann yo gen m pa ba yo enpòtans. Yo fè l pou papye a men m pa bay enpòtans. Non, sa se ou menm, sa se ou menm. Sa se yo menm yo kwè nan sa yo pran. Aprann nan aprann Espany, al aprann lekòl isi, se de twa fè yo ba ou, pa gen yon bon edikasyon vre total. Selon ou menm. Wi, se sa fè gen yon pakèt doktè, lè y ap foure sering nan nan y ap kwochi, y ap kwochi, y ap kwochi, pa gen yon bon doktè. M t al lopital, pou yon mis ap fouye, ap fouye, se l ap, non. Fò m wè ou te pase. Ou pa pase nan, ou pa pase l vre. Se voye moute. Ok. Bon, antouka, e nou te gen Ray ki t ap ban nou opinyon l, sitou sou edikasyon nan lakou Chili. Bon, li pale nou selon li menm, jan ke li konprann bagay yo, e nou sot aprann yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt aspè de frè sa a ki nan kominote an, yon jèn talan. E an palan de talan, kite m tou di moun yo pa bliye genyen e konkou talan chalè, bèl konkou ki ap reyini plizyè kategori, dans, mizik, ar, e komedi, eksetera. Donk, konkou talan chalè li ap fèt pou nou tout e se yon fason pou nou kapab valorize talan tou ke nou genyen nan kominote an. Sitou pou mwa desanm nan, nou konnen se le mwa de la gete, de la jwa. E donk nou vle fini ane an bèl. Donk nou ankouraje tout moun e swa patisipe, swa vin sipòte konkou sa lòske li kòmanse. Al swiv, al abòne paj Talan Chalè sou Facebook epi w ap kapab toujou okouran de aktivite e sipòte patisipan yo tou nan konkou a. Nou konnen l deja non pa m se te Junior Celamy e ou te sou 4 sou tab lajenès nan Kiyès ou ye TV Show. Jodi a se te yon plezi pou nou te gen Ray Nèg Talan, Ray yon dènye mo ansanm avèk piblik lan e fanatik yo k anba live lan ki t ap gade w. Avan m bay dènye mo a, e. Bon, fò te pale de, ou te ka, yon 2 minit sou chalè talan. Talan chalè. Talan chalè, yeah. Gen anpil moun, depi, yo pa janm ankouraje yon jèn k ap fè yon bagay. Depi yo tande yon bagay, epi yo chita, yo pito chita lakay yo, ak yon kas nan zòrèy yo, y ap chante. Talan nan yo, dwan nan yo, men yo pè vini. Pa neglije vini. N ap tann ou an gwo e an detay. Ou vini an grenn, y ap ba w. Ou vini pa gwoup tou, w ap pase. Paske se sa k pral pwouve w kiyès ou ye. Ann pran, ann pran ti egzanp, Digicel Star. Se li ki te vin moutre yon pakèt atis. Roody Roodboy ou pase ladan l. Plizyè atis, sa w ap gade yo, plizyè atis pase ladan l. Se pa kòmsi, se sa k vin moutre yo. Se menm jan tou, l ap tann nou. M ap tann nou. Paske fò w vin moutre kiyès ou ye. E pou m moutre w kiyès mwen ye. Men menm lè m pa nan konkou a, men m ap la kanmenm, m ap bay tèt mwen kanmenm nan dènye moman an. Bon, mèsi anpil pou tout moun ki t ap gade m yo, tout moun ki konprann mwen tou, ki p ap kite move kòmantè. E mèsi tou pou anpil moun ki kite move kòmantè anba videyo sa, anba show a pou mwen. Se yon fyète pou mwen ke ou ekri, ou pran moman ou ekri pou mwen. E m ap di w mèsi tou paske ou t ap swiv mwen nan kòmansman jiska lafen. Bizou pou anpil medam m konnen limina yo, depi yo wè Rayneck Talent, y ap vini. E ti mesye respè pou nou tou paske nou toujou ap sipòte m. Boul love la. E vwala, Ray ki t ap bay dènye mo l avèk fanatik yo, avèk tout zanmi ki te anba live lan, ki t ap sipòte, ki t ap pataje, ki t ap kòmante, ki t ap fè deba. Donk se te yon plezi pou ke nou te pote bèl edisyon show sa pou ou menm e nou espere ke lòt samdi si Dye ve n ap gen yon show ankò enteresan e kote ke n ap gen yon lòt envite de marque sou plato a ansanm avèk nou menm. Epi n ap remèsye ankò yon fwa tout sponsò nou yo e sponsò ofisyèl nou Doctora Dreadlocks epi JC Collection, JC Collection. E n ap ankouraje tou ou menm ki gen biznis, ou menm antreprenè, ou menm ki ta renmen sipòte jèn, ebyen pa neglije antre an kontak avèk 4 sou tab la jenès, avèk Junior Selami. Epi si toutfwa ou menm ou vle fè yon echanj de sèvis kote ke w ap sponsorize nou, w ap bakòp nou, epi nou menm tou nou pral kapab vann biznis ou an, vann aktivite ke w ap regle a. Se yon plezi pou nou kolabore. Se jèn kore jèn, se youn ede lòt. Donk nou prè, nou prè pou ke nou travay ansanm avèk tout moun. Mèsi avèk teknisyen nou ki te la, ki t ap ban nou bèl imaj sa yo e ki t ap fè yon gwo travay, nou kapab di. E mèsi avèk aktris Tacha, e yon fan, yon sòlda nan 4 sou tab la jenès ki toujou la nan tout, nan tout, nan tout e sans, nan tout entegralite l pou l kapab e sipòte nou. Mèsi avèk manmi m, papi m cheri depi Kanada ki t anba live lan tou, ki t ap sipòte m epi ki toujou ap sipòte m nan lavi m, nan tout sa m ap fè. Se te Junior Selami, yon plezi ankò yon fwa pou ke nou te pote bèl show sa pou ou. Kiyès ou ye TV Show, randevou al kase pou lòt semèn.